bèt. Pa janm ka genyen pati sa non. Non, sa k gen la menm? Ye, ye, poze, boss. Ah? Sa k pase? Ah, monchè, man. Sa k gen la? Peyi Dayiti pa bon, man. Imajine w, man, m achte yon telefòn, man. M bezwen download yon mizik. Tout sa m fè, m pa ka download mizik la, man. Ah. Ey, ki telefòn? E pa telefòn depi ou retire batri a l fèmen an? Wi, man, telefòn sa, man. Ah, telefòn sa pa bon, monchè. M pa ka gen yon telefòn, m achte yon telefòn, man, pou telefòn nan tou nèf, depi m retire batri l pou l fèmen, monchè. Ah. Epi sa w kwè, si m te jwenn ou, man, m t ap fè w fè m jwenn yon bon telefòn, wi, man. Epi yo, m tèlman bezwen mizik la la, man. Ki mizik ou bezwen? Paske, yon bagay, man, ah, yon mizik, man, tout moun konn ap bay, man, non. Enben, m ap shazame l pou ou. Ah, enben, bay. Enben, fò m ta tande l, wi. Fò m ta tande l yon kote. Ah, epi m ba. Ou konnen l? M konnen l, monchè. Yon mizik, man, tout moun bay, m pral fè repetisyon bay avè l, man. Enben, w ap shazame l? Alèz, monchè. Ou gen Shazam nan la? Ok, ok, ban m chante. Gade nèt telefòn nan tou fèmen men, gad misye di chaj telefòn nan men. Sa ki sa Sa w di la men? E konsa mizik la di men. Mizik la sa. Ban m fè w tande mizik la. Ah, ou mèt deplase papa, e konsa w di, misye di chaj telefòn nan men. Kòman m pral fè jwe kounya? Ah. Pa vin bay nèg la di chaj telefòn nan. Kounya sou kisa m pral jwe la? Ah. Sa k ap fèt la? Yo, poze wi man. Poze? Sa k gen la? Ah, men ou konn. Nou la, n ap swiv. Ah, sa k pase menm? Sa k pase? Yo, m ap sèk fè yon vye bagay la. Mesye wè m ap jwe ti game mwen menm. Misye vini a yon lòbèy mizik, li bezwen shazame. Ah. Se di chaj telefòn nan. Si m pa t patnè misye menm, m pa t ap pran sa nan men misye. Kòman l fè di chaj telefòn nan? Ah, ah, vwa misye menm, vwa misye tèlman pa bon. Ah. Li pa konn mizik la menm. Misye pa konn mizik la. Epi l di chaj telefòn. Eben mizik la l pa konnen. L ap di twòp tenten nan mizik la menm. Ok. M pa gen pas la ankò non menm. Telefòn m ap sone wi menm. Yo, sa w gen la? Fè m ri tou non. Depi lè m gen telefòn nan l resi sone.